Oswa sa pral depann de nan lè ke n ap tande m nan. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Tremilis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl Sanders Tremilis. Men avan tou, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Yon gran mèsi tou avèk tout sa k poko abòne pandan n ap gade videyo sa. Si videyo a vrèman enterese nou, pa bliye fè sa. Paske sou chanèl la, nou gen anpil bèl videyo ki nou genyen ke pou n al poste sou chanèl sa. Men, ou menm ki fè sa deja ke ou pral gen chans pou jwenn tout sa yo. Men ou menm ki pa fè l ke ou pral gen chans pou pa jwenn yo. Men si w fè sa, ke ou pral jwenn pi bèl lòt videyo ki pral vini sou chanèl sa. Ok. Jodi a ke m pral prezante nou pou n fè yon bèl logo avèk yon aplikasyon tout youtubè konnen ki rele Pixel Lab. Yon pil youtubè ka genyen l se vre, men yo pa konn kisa jis yo ka fè sou li. Sou li ou ka fè bèl grafik, ou ka travay bèl grafik jis pou al travay li sou yon lòt aplikasyon ki rele KineMaster pou fè bèl intro pou chanèl YouTube ou. Men sou li ou ka fè bèl grafik pou mete sou pwofil chanèl YouTube ou oubyen WhatsApp oubyen Facebook kèlkonk. Ok. Pou n kòmanse videyo a la, n ap antre nan Pixel Lab pou n al fè l. Ok. Lè nou rive sou Pixel Lab la, kisa n ap fè? Nou p ap pran ok non. Si n pran ok, n ap pran yon logo ke m t ap travay sou li deja. Jis se li menm ke m pral montre nou la. Ok. Kisa n ap fè la? N ap pran anile pou n al refè l nèt. Ok, la nou pran anile. Lè nou fin rive sou anile la, kisa n ap fè? Nou pral nan ti siy A ki anba la. Lè nou rive sou li, nou pral nan tèks. Lè nou rive nan tèks, n ap efase tèks la. Epi nou pral nan tèks la ankò la. N ap retire tèks la. La, lè nou fin retire l, mwen menm a lèt ke m ap fè l yo, se avèk lèt non pa m. Ok. La, m ap klike sou li. M ap mete S, ki se premye lèt non m. Apre sa, m pral chèche tay. Lè m rive nan tay la, kisa m ap fè? M ap grandi l. M mete l a 305, epi m klike sou li la. Epi m ale nan tèks ankò. M peze la toujou, m efase tèks. Epi m ale, m mete R, ki se sinyati a, epi m al chèche tay ankò. La m klike sou tay, epi m ba l yon ti agrandi menm jan toujou. Epi lè m rive la, m pral nan polis. W ap avanse l konsa. Epi lè w rive, ou pral nan polis. Lè w rive nan polis la, w ap peze men polis non. Si w vle, ou kapab pran men polis, sa pral depann de tip dekriti ke ou bezwen. Li gen tout fòmil dekriti ladan l, jis ou ka pran pou sèvi. Ok. Men mwen menm m pran sa, ok la, epi m ok. Lè m fin rive la, kounye a m ap peze menm sou R la toujou, epi m pral nan polis ankò, m pral chèche pou li. Men m al nan men polis kounye a li menm, epi m pral chèche pou R la. Ok. Lè m rive la, m pran sa pou R la, epi m klike sou li. La, w ap wè lèt yo vin vrèman parèt diferan. Ok. Lè w rive la, ou fin touche l pou fè sa yo akò. Logo a poko janm fin fèt la. Kisa w pral fè? W pral nan ti siy sa yo ki gen kòmsi ki fèt an stil lozanj lan. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, w ap peze kle a sou yo. Epi lè w fini, ou save yo toujou, ou duplicate li. Epi lè w fini, ou sòti. Lè w fin sòti la, w ap wè toulède lèt yo fè yon sèl. Kounye a la, w prale nan mitan sa ki se siy adoken an, epi w ap avanse l. Lè w fin avanse l la, w pral nan koulè. Lè w fin rive nan koulè, w ap aktive koulè la, w ap wè l ba w koulè wouj. Epi nou menm nou pral chèche nwa. Lè nou fin rive sou nwa la, epi nou peze ti V a la ki se save. Epi lè nou fin la, kisa n ap fè? La nou pral fè yon kopi nan logo sa. La nou klike sou sa k make kopye a la, lè nou fin rive la, epi nou peze la, pou nou retire sa. Ok, lè nou fin retire sa, w ap wè nou kite l yon sèl. Men ide li la, w ap wè nou plede yon ti moun la, m ka parèt li ankò, si m vle m retire l, sa se pa. Ok, lè m fin rive la, kisa m prale? M pral chèche gòm pou m ka separe logo a. La, m rive nan gòm, lè m fin rive nan gòm la, m peze kote w wè ti bagay sa yo fèt, ti boul ti boul la, epi m pran kare ladan l. Apre sa, lè m fin grandi l. Lè m fin grandi l la, epi m pral separe logo a. M pral fè logo a sòti konplè. Ok. La, lè m rive la konsa, m klike, epi m rive la, alè. La konsa, epi m pral peze dènye ti kare pou wè nwa e blan, w ap klike sou li. Epi logo a pral separe la, epi w rive la, w ap wè yon ti bout nan logo a parèt. Kounye a la, kisa w ap fè? Ou pral peze menm ti kote m te di w siy adoken yo e siy ki fèt an stil lozanj lan, w ap klike sou li. La, lè w fin klike sou li la, ou pral deklite sa jis pou l ka parèt pou al koupe pou pran anlè a. Ok. La, l fin bagay. Lè l fin bagay la, w ap wè sa se lòt la, epi kounye a li menm, ou klike dwèt ou sou li, ou pral chèche gòm ankò pou ka separe. La, ou rive sou li. Lè w fin rive sou li la, epi ou peze menm ti kote a. Lè w fin peze menm ti kote a la, w ale nan siy kare a toujou, epi ou ouvè l. Lè w fin ouvè l la, epi ou pral separe anlè a kounye a. La, ok. Lè w fin rive la, lè w fin rive la, kisa w ap fè? Lè w fin rive la, kisa w ap fè, w ap peze menm ti bagay la ankò, epi lè w fin la w peze V a ankò. W ap wè la, logo yo vrèman parèt an stil diferan. Men tay sa logo a sou li a, tay la vrèman laj, li pa tay YouTube. Tay YouTube la se 16 nevyèm, ok. Kounya la kisa w pral fè, ou pral nan dènye nan 3 ti pwen ki anfas Adobe an ki se kote w wè ti bagay yo fèt yen sou lòt, ki fèt an stil lezanj lan toujou, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, w ap antre nan tay imaj. Lè w fin rive nan tay imaj, epi w ap klike kote w wè ti ve sa ye nan ekriti sa yo ki make custom nan, ok, epi w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, ou pral chèche YouTube Channel Bannière. Wè lè w fin rive sou li la epi w ap ok. Lè w fin ok l la kounya, logo w poko janm fin fèt. Kounya ou menm, si w bezwen background pou ta mete anba l, tankou pou lòt koulè, si w bezwen lòt koulè, ou ka senpleman avanse l la, w ale nan imaj la, ou ba li. Men mwen menm m pral chèche background pa m, jis pou m ka ba li. Ok la, lè m rive la m antre nan galeri. Lè m rive nan galeri telefòn mwen an la, ok, epi m pran sa. M pran koulè sa, epi m save li la. Epi lè m fin save li, w ap wè logo a vin chita sou li. Kounya la, lè logo a fin chita sou li la, kisa m ap fè? M ap on ti jan desann logo a pou l on ti jan parèt piti. Ok. La, pou l on ti jan parèt piti. Ok, si se pa t konsa, bon, m ap ale la. Ok. Ok. Lè w fin mete sa yo la konsa, ou pral vire sa toujou pou fè l menm jan. Ok. Lè logo a fin rive la konsa, tou sa, li poko janm fin dwat toujou, paske fò kite espas pou al dekore logo sa. Ok. Lè w rive la, ou met, ou depoze sa la konsa, fò fè l dwat, paske si l pa dwat, logo a pap janm parèt bèl. Ok. Fon ti grandi l. Fon ti grandi R, pati R la. La. Epi lè w avanse sa toujou. La. Lè w fin klike sou li la, kisa w ap fè? La, lè w fin klike sou li. Kounya la, ou pral bay chak bout sa yo yon koulè diferan. Ok. Ok. Ou pral bay chak bout sa yo yon koulè diferan. Ok, lè w rive la, kisa w ap fè? Ou klike anlè a. Klike an, nòmal, ban m fèmen yonn. Ok. La ou klike anlè a, ou pral bay anlè a yon koulè. Ou peze nan siy Adobe an, epi ou pral chèche teksti. Lè w rive sou teksti la, epi ou peze imaj. Lè w rive sou imaj la, apre sa la, ou ouvri l, w al chèche di galri. Epi ou pral chèche kote ou gen bèl imaj yo. Ok. La mwen rive la, m pral chèche yon imaj ò. Ok. La m rive sou imaj ò a la. Epi m pran 16 nevyèm. Ok. La, kisa w ap fè? Lè w klike, w ale nan siy Adobe an la. Epi w grandi yon imaj blanch sou sa. Ok. Ok, la ou ouvri yon imaj blan sou li. Talè ban m fè yon desann li. Ok, m ka toujou kite l konsa. Se mwen k ap fè l. Ok, lè m rive la, kisa m ap fè? M al la, m etire fon blanch lan sou li. Lè m fin etire fon blanch lan, m klike sou li la. Epi lè m fin klike sou li la, m al duplicate li la, ok. La m duplicate li la. Logo a vin on sèl, ok. Lè logo a vin on sèl la, kisa w ap fè? La ou klike sou li. Lè w fin klike sou li la, ou pral nan teksti la. Lè ou rive nan teksti, epi ou klike, epi ou ale, ou pral chèche koulè ki w ap bay logo sa. Ok, lè w rive la, ou ale, ou al chèche koulè a la. Mwen, m pral pran koulè pa m nan, sa se koulè a. Lè w rive la, epi w desann li la, epi w apre sa, anlè sa, li gentan pran bèl koulè la. Kounya la, m pral deklete lòt la la. Kounya la, lè m fin deklete lòt la, epi m klike sou lòt la la. Epi, m pral klike sa, jis jis pou l ka ban m espas pou m fè sa. Paske si w pa klete l, li p ap ba w espas pou fè sa w pral fè. Ok, la m klike sou li rive, epi m retire sa toujou. Epi m ok l, epi la m pral duplicate yo de a ansanm. La, epi m duplicate li la. Lè m fin duplicate li, epi m tounen dèyè, epi m tou al pran text ankò. E rive nan text, epi la toujou, m pral chèche yon lòt koulè diferan pou li. Lè m rive nan lòt koulè diferan ke m pral chèche pou li a, m antre nan logo Sanders, epi m pral chèche koulè ke m pral ba li a. Yon moun ki ta bezwen koulè sa a, li pa bezwen di si l ta bezwen, li pa bezwen pè mande m li, jis pou m mete nan lyen deskripsyon videyo a pou yo. Ok, m pran koulè sa mwen menm. Lè m fin pran koulè sa la, epi m ok l. Epi la, m ba l koulè pa l li menm. Ok. Kounye a m pral deklete lòt la pou m fè logo a vin parèt. La m ap deklete tou lè de la. Ok. La, w ap wè logo a, li gentan parèt yon lòt fason. Ok. La, ki sa w ap fè la? Avanse l. Ok. Fò w pran san w e fò w gen pasyans. Si w pa gen pasyans pou w fè l, ou ka fin fè l epi moun al ri w, moun di w a monchè e tenten w ap montre moun. Men nan lòt videyo ke m pral montre, m p ap plede pale konsa. Jis m ap fè yo san m pa pale, ok. Paske li vrèman pran ti tan e ou pa ka rete san w pa di anyen sou li. Li mande fò w ta toujou ap pale men. Ok. La logo a fin parèt la, kisa w ap fè? La ou menm, ou prale nan inbox. Lè ou rive nan inbox la, w ap klike nan inbox, epi w ap aktive. Lè ou fin aktive la, epi w ap klike dwèt ou sou li la. Ou mete l a 813, ou ka mete l a kantite valè ke ou vle. Epi ou tounen sa la. Epi lè ou fini, ou fè yon avanse sa devan konsa. Si w pa vle, ou ka yon ti jan tounen dèyè. Ok. Lè l fin la konsa, kounye a, bon m fè yon ti retounen nan teks a ankò paske yon fòmil ke m pa itilize nan logo a. Ok. Kite l konsa. Ok, kite l la konsa. Epi la, mwen tounen toujou, m al nan inbox la la. Lè m vin nan inbox la la, kounye a osi, mwen ka avanse la devan, kote ou jwenn logo a pi bèl e la pou kite. Ankò, ou menm lè w ap fè. Ok, la toujou. Sa ankò. La. La. Ok. Kounye a ou peze lòt anba toujou, al nan inbox toujou. Epi ou avanse li toujou li menm. Ou ka ba yo koulè ke ou renmen, ou ka ba yo. Men mwen, ou konnen ke mwen ap montre nou, mwen mete logo. Mwen gen koulè, ok. Lè fin rive la konsa, kisa w ap fè? Si w vle ou ka grandi sa devan oubyen ou tounen dèyè. Men jan m di nou, kote l bèl, se la ke ou ka fè. Fin rive la, m ka manyen toujou, manyen. Men si w pa fè tout sa ke m fè yo, ou ka pa ka fè logo a, paske si mwen m ba w egzanp yo, ou menm jis ou pa aplike yo pou fè l, sa se pa nan mwen sa sòti. Ok, sa pa sòti nan mwen. Jis m ap ba l yon lòt koulè pito, paske m pa twò fil koulè sa. Ok. La m kite l avèk koulè sa. M al nan inbox ankò pou m santre l. Ok, lè m rive la m santre l. Lè m fin santre l la, logo a poko janm fini toujou. Kisa ke m pral fè? M pral al bay logo a yon lòt pi bèl ti koulè. Kòmsi ki pou fè l yon ti jan limen. Jis pou moun ka renmen l plis, plis, plis. E pou yon moun tou ta renmen fè logo sa. La, lè m rive la, m pral antre nan fòm. Lè m rive nan fòm la, m pral pran de twa ti etwal pou m ka dekore logo a. Lè w klike sou kote l, epi lè w ale la, ou desann. Ou desann men w sou li, jis pou lè w toujou parèt piti. E la osi, ou ka avanse. La. La lè w rive la, ou ka grandi l, gwosè l kou vle. Men mwen menm, m ap kite l la konsa. Lè m fin rive la, epi m pral chèche koulè m bezwen. M pral nan teks kounya. Lè m rive nan teks la, m ale, m pral chèche koulè a. La, m desann. La, m pral chèche koulè a. La, m klike sou menm sa toujou. Epi la, m desann la. M fin pran koulè a toujou, m al klike nan menm inbox. Lè m fin rive nan inbox la, epi m avanse. Kote bèl la, se la m ap kite l. Ok. Sa la, m avanse sa devan. Avanse sa devan konsa. La, la, la. Ok. Kote l bèl la, se la pou kite l. Toutotan ke ou pa wè kote l bèl lan, ou pa sipoze kite l sou li. Ok. La, si ou ta bezwen pran yon grenn nan etwal sa jis pou mete l yon lòt kote, ou pral nan kopye, lè ou rive nan kopye la, epi ou avanse. La. Ok. Lè w fin ba l tout anvi la kounya, lèt sa yo, ou pral met non lèt sa yo, kisa yo siyifi. La ou antre nan A epi ou al nan tèks. Lè ou rive nan tèks, epi ou efase tèks sa, epi ou ale ekri pam nan se Sanders. Ok. Sanders, epi R la se Remix. La, fin bagay li la. Lè m fin bagay li la, kisa m fè? Li pa pral poko jwenn bagay non, m pral chwazi yon koulè pou li, m ap ba l koulè nwa mwen menm. Lè m fin ba l koulè nwa la, l poko jwenn toujou, m pral chèche polis. Lè m rive nan polis la, m al nan lè tèks. Lè m rive nan lè tèks la, kounye a m pral chèche yon bèl tèks pou li. M pran sa, m pral pran sa, ok. La. La m rive sou li. Lè m rive sou li la, kounye a m pral nan refleksyon. Lè m rive nan refleksyon la, m klike sou li, w ap wè yon lòt tèks ki vin parèt anba l ankò ki se. Lè m rive la, m kite l la. Epi, m pral nan yon lòt ankò, jis m ap antre nan trè. Epi m pral ba l yon trè sou ekriti a. Epi w ap wè ekriti a vin yon ti jan parèt an gwo. Ok, la m pa bezwen koulè sa yo, ou ka ba l tout koulè ke w vle. Mwen m ap ba l blan. Lè m rive sou blan la, kisa m ap fè? M ap manyen logo. Lè m fin manyen l, m ka yon ti jan pase men pa anba l. Ok. Ou ka pase men pa anba l konsa, jis pou ranje l. Ok. Lè w rive la, kisa w ap fè? Ou pral nan inbox ankò. Oubyen, wi, ou pral nan inbox. Lè w rive nan inbox la, ou klike sou li. Epi w avanse l. Lè w fin avanse l la, kisa w ap fè? Ou prale nan dezyèm anba toujou, w ap yon ti jan desann li. Ok? W ap yon ti jan desann li, oubyen ou grandi l monte. Men desann nan pi bon toujou. Apre sa, ou avanse l konsa ankò. Ou avanse sa devan. Epi w al konsa. Ou ba li devan toujou. Ok. Pou tout sa ke w ap manyen yo, sonje m toujou di nou sa, kote ke l bèl la, se la pou kite l. Mezanmi, sa k fè ke m di nou, lòt semèn lè m ap fè videyo a, jis m p ap ka pale paske videyo a li ta mande a chak sa ke m ap di, pou m ta pale men m twouve l ap pran m twòp tan. Ok. La lè w rive la, w ap wè la, logo gentan fèt nòmal. Ok. Logo gentan fèt nòmalman la, si w ta bezwen mete ti etwal anba l, ou ka klike men sou menm ti etwal sa. ou ale la, ou pran kopye, donk ou pran kopye la, epi ou desann ti pwal sa yo tou piti. Desann yo tou piti. Mwen menm m pap mete. Ok, la m ap kite l la. Epi si gon lòt ankò nan lòt videyo ke m pral fè, jis m ap montre nou pou nou ka fè lòt pi bèl bagay sou aplikasyon sa, kòman ke nou ka travay foto, tout sa ke nou ta bezwen aprann sou, nou ta bezwen fè sou aplikasyon sa, nòmalman ke m ap pran responsablite pou m fè l, paske sou aplikasyon sa, m gen anpil bèl videyo ke m pral sòti avèk kwakèl non moun ke m ka imajine nan tèt mwen, m di kèt, m pral fè tèl logo avèk tèl non, pou tèl bagay. Ok mezanmi, nou pral aktive logo nou la, ok. La ou pral anlè a kote ou wè ti siy sa fèt tankou donk e adaptè a, w ap klike sou li, lè w fin klike sou li w ap wè l make anrejistre imaj. Lè w fin rive sou li la w ap wè l make vè galri, epi lè l fin make vè galri la, logo a ap anrejistre. Men l gon e bagay ki pral monte sou li tankou pil piblisite, jis m fon voye l ale, piblisite a pa monte sou li, jis m pral antre nan galeri telefòn mwen pou m montre w kote logo sa nou sot fè a. Ok, men logo a ke nou sot fè a. Talè l ap monte. Ok, men logo a ke nou sot fè a. Dakò, sa son lòt ankò ke m te fin fè l talè a, jis videyo a siprime, sa k fè ke m vin refè l ankò. Ok, pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la jis pou n pa rate lòt pi bèl videyo k ap sòti sou chanèl sa.